Mesye, m bezwen mesye, yon gwo ti fanm laba. Yon bagay serye, frè. Ou pa janm p ap pale de fanm ou menm. Bagay, ki kaka n ap pale la? Nou pa gentan konn kiyès ki pi flannè nan zòn nan? Kiyès ki pi flannè, pa Kerry? Kerry? Yo, kaka w ap pale la. Depi rive isi a la, rive Davnous, rive tout Kafou Jij la, mwen sèlman, frè. Ou menm? Wi, pa gen ankò. E pa gen anfas tou, non. Ou mèt tou di l, wi, pa gen anfas isi a la. Nan kisa? Nan kisa? Nan flannè a, sa t genyen. Nan flannè a. Ou pa gentan konn kiyès ki flannè a deja? Si m konn se ou menm ou t ap di, bon, m te gentan leve lontan la. Enben oke. Tou di l la, nenpòt fanm ki pase la, m ap fè m ap kanpe l mwen menm. W ap kanpe l. Ou pral bay blag oubyen? Kanpe l pou mwen epi m montre w kote m flannè mwen. Kisa w pral di avè l? Jan n bezwen nan, l bezwen fransè nan mouda l, anglè nan mouda l. Jan w bezwen nan. Pa nan kaka menm la bò. Enben, bon, m pa nan bagay kreyòl la menm, fransè. Nou chita la, ap gen youn ap pase kanmenm. Nenpòt lè l pase la epi kanpe l. M pa nan kaka sa la. N ap tann. Enben oke. Oh, ti mesye, men youn ap vini, frè, men youn ap vini. M te rele fanm moun, nou pa moun menm non. Bon, yo pi gwo flannè. Ba nou, baby. Oh, baby. Ou pa sispèk m anvi di w yon bagay menm? Kisa w gen menm? M pa entèlijan men ou wè m anvi di w yon bagay menm. M poko tande anglè a non frè m. Bon, m konnen di an anglè li pral pale ak fanm lan. Kite l, l ap men fanm nan devan n. Sa vle di pou sa ou kanpe m sou wout mwen, ou pa menm konn sa m pral regle, ou kanpe m ou sou di m pa entèlijan pou m di w yon bagay. Ou kwè m anvi di w yon mo an anglè? Ou mèt pale. M anvi di w Bluetooth off. Sa w di a, sa l vle di? Yon mo anglè. Nou tout ki chita la nou sanble yon dal mawozo. Mezanmi. Flannè a Bluetooth off.